rezon k fè w renmen madanm ou, ou pa renmen l vre. Ah, ou pa la. Depi w gen yon rezon k fè w renmen mari w, ou pa renmen l vre. Paske tout rezon k ka fè w renmen yon moun, ka gen yon enkonvenyan, ka gen yon bagay ki pase k fè rezon sa a disparèt. Ou ka renmen mari w pou bote l, li ka fè yon aksidan epi figi a defigire. Ou ka renmen madanm ou pou fòm li, men byento li ka gon maladi k tonbe sou li, tout bèl fòm ale. Ou ka renmen yon moun pou konesans li, men l rive yon kote, li fè yon Alzheimer, li fè yon maladi, li pa ka aprann ankò, epi tout konesans ale. Men lè w te renmen l malgre tou, lè w te renmen l san rezon, malgre sitiyasyon difisil, lè tan peril, l ap still toujou lan kè w paske w te renmen l natirèlman. E sa k fè m vin di w, pa renmen Bondye paske w kwè l ka marye w. Pa renmen Bondye paske l ka ba w kay. Pa renmen Bondye paske l ka ba w rezidans. Pa renmen Bondye paske l ka ba w manje pou manje. Men renmen Bondye paske l se Bondye. E se sa ki rive mesye yo. Si mesye yo se te pou pozisyon, yo t ap pwostène. Paske se dèyè pozisyon yo ye. Lè w gen karaktè, ou pa vize pozisyon, ou vize moun ki ba w karaktè a. Lapè Bondye avè w.